Normil Rameau, gon plan pou elimine w. Pou ki rezon m di sa, paske m pa pale ak Normil ankò, m ap di l la. Nèg yo gentan gen plan yo, yo aranje kòman pou yo elimine Normil Rameau pou ke yo kapab Kerry Normil, epa, ban m di w byen, nenpòt misyon ki genyen, rete lwen, pa ale. M bon sa santre mwen avè w la, pa ale, pa al nan kenn enspekte, voye DCPA, voye moun, pa ale, pa akonpanye kenn moun pou al sur le terrain pou fè kenn foto, kenn anyen. Paske nèg yo gen plan pou yo elimine w. E nèg yo vle fè sa anvan mwa out. Paske pou mwa out, Didier gen plan kraze CPT, but ou konnen se 2 TT, CPT, tèt pete, KPT, se menm bagay yo. E yo panse Rami Rameau se yon obstak paske yo sispèk, tande byen pouki yo vle manje Rameau, yo sispèk ke Rameau ap bay enfòmasyon a anbasad amerikèn ki ka anpeche pou mete sekrè yo deyò, Rameau pap asèpte pou l pran blèm si gon bagay ki mal pase, pou tèt sa nèg yo vle se elimine yo vle elimine Rameau paske yo pa vle Rameau pou l ta kite pou l vin pale. Nèg yo wè se elimine. Mwen menm, si Rameau mouri, mouri natirèl, m pa gen pwoblèm. Men m pap asèpte kenn mèsenè pou vin touye pèsonn moun an Ayiti, especially moun ki nan pouvwa. M ba w garanti, si w ap touye, w ap touye moun ki ba w djòb la. W ap touye mesye CPT yo. Paske yo te deja gen yon lis nèg pou metrize. Yo gen yon lis moun la pou yo metrize nan lòd wi. Fritz Jean, Exil, gen bagay mwen lè m gen pou m pale m ap pale. Paske se yon bann tenten yo ye m pa nan pale, m ap kite yo fè sa yo fè a. But se sèl vi Rameau ki an danje la kounya la. Vi Rameau an danje. Rameau pa ale nan kenn nan kenn misyon. Kenpòt moun k ap fè misyon an, mesye lapolis yo, wè kounya la, nou gon obligasyon pou nou pwoteje Rameau Normil. Paske si nou kite Se mèsenè sa yo ki fè yon fratrisid, ki pran pretèks se yon atak ki te gen, yo touye Normil. Peyi Dayiti nan kaka nèt. Rameau, Rod Joseph ki di sa. Pa al nan kenn afè anyen. Mwen m pa, nou gen pwoblèm teknik. M pa gen kenn pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm avè w pèsonèl. Sa ou Ayisyen. M pap janm pran bò yon blan avè Rameau Normil. Bon Rameau, nèg yo gen w nan lis. Nan lis pou netralize. Nan lis pou netralize. Ok? Mwen menm m ap pale plis. M ap pale plis. Paske lòt semèn lè m fin jwenn. Non, non, e pa Fritz ki mennen, e pa di sa. Fritz pa mennen mèsenè. E pa vre. Yo di lè kontra fin siyen, yo bay Fritz avè CPT a yon brief, yo di men kisa yo pral fè, demoute yo pral vin batay ak bandi. Fritz oblije asèpte. E pa vre. Si yon moun di w se Fritz ki pote mèsenè, manti. E pa vre. Fritz pa pote mèsenè. Ni Vètilè, ni Vòltè y ap di e pa vre. Mesye sa yo, yo vi asèpte lè yo tande men e misye ap pote solisyon avè bandi, podyab. Kounye a la yo, se sa k koz yo asèpte. Men e pa yo k pote mèsenè an Ayiti. Se premye minis Didier ki fè kontak li menm, ki bay kontra avè mèsenè yo. Sa vle di nenpòt moun ki mouri la an Ayiti, ki sivil, ki mouri inosan, se Didier pou nou trennen lajistis. E nèg yo gen lis tout moun pou yo netralize an Ayiti. Ki swa kanpe kontre gouvènman an oubyen kritik de gouvènman. M gen lis non moun ki fè lis yo. Gon pakèt bagay pou m di w mwen m pa pale. Gon pakèt bagay mwen m pa pale paske m pa enterese de bagay konsa. Sèl sa m ap di nou, peyi Dayiti p ap devni yon kliyan a pèpetite pou kenn gwoup manman mèsenè. Nou fin touye yon prezidan, nou asasine l. Pa gon mèsenè k ap vin ann Ayiti pou Ayiti, pou vin fè 20 tan ann Ayiti. Tonnè kraze sou plim pitit nou ap pase. Tout nèg medya yo k ap fè moun, k ap fè moun bay moun dodo meya yo, nou gen pou nou wè tout, paske yo tout se ti lajan y ap fè, ti lajan y ap chèche podyab. Jodi a la, m pale ak de twa depite ameriken, m pale yo zak k ap fèt ann Ayiti, zak gouvènman ap fè ann Ayiti. Nan rankont ke m te jodi a la, m esplike dinamik ki genyen antre gang avè Leta ayisyen. Demen, m apral nan Sena ameriken an, m pral esplike, m apral nan Pentagon demen, m apral nan Sena ameriken an demen, pou m esplike yo sa gang, kisa gang nan, vrè gang nan ye ann Ayiti. Ok? Sa vle di nou fenk kare nan kaka la. Nou fenk kare nan kaka. Sa vle di, kote nou ye la jodi a la, mizè n ap pase la, nou fenk kare nan goumen. M ap kite nou, demen, lè m sot, m gen yon gwo rankont demen. Lè m soti nan Sena demen.